konsa la, gran solèy tou, papa. Bagay la cho. Monchè, gade, gade sa kowona fè nou. Ah, kowonaviris sa, men, li bay anpil pwoblèm wi, nèg. Sa w panse de li la? Hey! Bon, sa n ap fè menm? Paske, lè w byen gade, kowona fè nou, nou pa ka travay. Anyen. Peyi bloke. Tout bagay nèt bloke. Ata bouch nou bloke. Ah! Monchè, ban m di w, ou wè afè manje a menm? Bagay sa m pa jwenn li menm menm. M gon grangou mèt la, e touye l ap touye m wi nèg. Ou grangou? Ah, ah! Gad, gad yon nèg. Ou pa fè kowona nan rans. Sa, ban m di w, e pa manje m pa ta ka manje. Se jwenn m pa jwenn wi nèg. Si m te jwenn e mwen ki konnen sa m t ap fè nèg. Sa k fè nou sa? Hein? Kowona ki mete nou an karantèn, tout moun rete nan grangou, pa gen anyen pou nou jwenn. Oh, oh. Wè, oh, oh. Oh. Hey, Zaki, sa m wè la? Kisa? Hein? Nèg, nèg, gad yon grangou nan kò nou, nèg, se pa manje. Pè Kazim, Pè Kazim, ban m di w. Sa n pral fè? Se kowona ki fè nou eta sa nou pa ka manje, peyi bloke. Pa vre? Wi, ou mèt di sa fò. Nou pral manje sou non kowona. Kòman n ap fè? Ou gen kowona. M devan w dèyè. Ou gentan konn tout bagay pase m konnen w bon. Non, pito se ou gen kowona. Non, non, e mwen k pou al fè premye wout la. E ou prale? Ou plis sanble a kowona. Ou mèt ale. Ou plis sanble a kowona. Dakò, m kanpe m ap tann ou. Wi. Bon, sòsyè, sa k ap fèt la? W ap manje? Non, m ap kaka. W ap bwè reflèks? Non, m ap pipi. Reflèks sa yo dous wi. Yo dous anpil wi. Reflèks sa yo. Bon sa, pise toujou dous. Pen sa yo genlè se ayisyen ki fè yo. Pen ayisyen yo ye. E kaka ayisyen. Monchè, bagay yo di. E, e pa nèg sa. E pa nèg sa m tande yo di gen kolona maten an? Kòman nou ye? Nou anfòm? Lage bagay yo atè pou mwen. Donk mwen menm, mwen menm, kowona mete grangou nan kò m. Nèg la pran pòz l ap manje. Bon, si m pa lage kò m atè pou nèg la mouri, nan kisa m ye? Fò m fè rapid wi. Zaki pral tounen la, depi w vin la, li pral mennen m pou kont. Ay, bagay la. Bon, lè w gade sa kowonaviris la ka bay pwoblèm sa mezanmi. Se kowonaviris sa mesye, li lage grangou nan tout kwen peyi a wi. Lemonn antye nan grangou. Oh, sa ki la? Nou bon sou li. Sa k pase menm? Nou bon sou li. Ou te gentan ap manje. Non, m pa t pran anpil monchè. Ou te gentan. On ti kal m te pran monchè. Ou te gentan ap manje. On ti kal. Nou fè yon bagay nou de, kounye a la ou gentan. Bon. Bon, bon. Bon, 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 monchè. Oh, oh. Kan la gen defo konsa depi ou piti. Konsa. Bagay la bon menn. Ou wè si se pa plan sa nou met deyò pou nou manje. Nou pa pran anyen. Bon, kote misye jwenn pen ayisyen sa yo? Hey! Ou pa konn ki plan pou te fè non. Bagay nòmal, bagay nòmal, bagay nòmal. Hey! N ap kase l. N ap kraze. A men, ann fò n kite yon ti bagay wi. Pita bagay la ap pi rèd wi nèg. Kounye a moun pa manje tout sa w genyen non nèg. Si w gen de, yon ti mamit diri, e manje pe kite pe wi. Hay! Pita nou ka pa. Lè w sere l fò m wè kote w sere l. Ou gen defo. Non. Oh! E pa nèg sa. Nèg sa!